Bonjou, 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 bonjou tout moun, bonjou, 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 bonjou. Bonjou, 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 bonjou tout moun. Bonjou tout moun, bonjou, bonjou tout moun. Bonjou, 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 yes, bonjou tout moun. Bonjou tout moun, kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye? Bonjou. Bonjou, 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 nou di mèsi. Mèsi ak tout moun k ap monte live la la. Mèsi ak tout moun ki kòmanse monte. Mèsi ak tout moun, mèsi. Mèsi, mèsi ak tout moun ki kòmanse monte. Bonjou, bonjou pou moun k ap tande maten e bonswa pou aprè midi. Bonjou, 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 bonjou. Bonjou. Bonjou, bonjou tout moun, kòman nou ye, kòman nou ye? Monte, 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 monte. Mèsi. Pa bliye lè sa e lè pa m li ye. Lè sa e lè pa m li ye. Bonjou, bonjou, bonjou. Bonjou tout moun, kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye? Nou gen pou n pase anviwon 30 minit ansanm avèk mwen sou panèl mwen an. E mwen di nou mèsi, mèsi ak tout moun ki deja branche nou, ok? Mèsi ak tout moun ki deja branche nou, ok? Ok, bonjou, bonjou, n ap mande moun yo kòmanse pataje, pataje, monte sou paj TikTok ou, pataje, pataje, ok, paske nous avons seulement 30 minutes à passer ici. Nou te dwe kòmanse a 6 è, lè a se 6 è, donk nou gen 16 minit an reta, donk n ap mande moun yo monte, nou gen 30 minit pou n dyaloge ansanm, 30 minit, ok, nou salye tout moun yo, ok. Nou salye tout moun yo. Ok. Ok. Ok, ok, monte, monte, monte. On va commencer. On va commencer. On va commencer. Ok, on va commencer. Mèsi a tout moun ki deja monte. Monte, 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 monte. Mèsi, mèsi, mèsi William, mèsi Abel, mèsi Marie Josiane, mèsi. Mèsi. Monte, monte, monte. Mèsi. Mèsi, monte, monte, monte. Mèsi, monte. Monte, monte, mèsi. Mèsi a tout moun ki branche m sou paj TikTok mwen. E mèsi avèk moun tou ki pral gade m sou paj YouTube mwen. Donk jan nou tande l la, jan nou wè l la, nou gen sèlman 30 minit pou n pase ansanm. Ok. Nous avons seulement 30 minutes, ok. Pandan les 30 minutes, ok. Nou gen 30 minit pou n pase ansanm, ok. Nou gen 30 minit pou n pase ansanm, ok. Ok, ok, 30 minit, 30 minit, 30 minit, ann ale, ann ale. Nou pa gen anpil tan, sèlman 30 minit. Ok, nous avons seulement 30 minutes. Nous avons seulement 30 minutes à, ok. Ok, 30 minutes à passer ici. Ok. 30 minit, 30 minit, ann degaje nou. Ok. Ok, nan 30 minit nou gen pou n pase a, n ap mande w pataje, pataje, pataje. Ok. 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 Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale, pataje. Pataje, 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 pataje. Ann ale, pataje. Pataje, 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 pataje. Ok. Ok. Pataje, pataje, pataje. Ok. Pataje, pataje, pataje. Ok, pataje. Pataje, pataje. On va commencer. On va seulement passer. Nou pral pase 30 minit la. 30 minit. Ok. 30 minit. Nou pral pase 30 minit ansanm. Ok. 30 minit. Pataje. Mèsi, mèsi, mèsi. On va passer 30 minutes ici. Ok. 30 minit. On va passer 30 minutes ici. Ok, pataje, pataje. Nou deja sou paj YouTube nou e nou sou paj TikTok nou. Nou sèlman pa sou paj Facebook nou. Ok, nou di mèsi avèk tout moun ki deja branche sou paj TikTok nou. Epi e ak tout moun tou ki pral tande nou sou paj Facebook nou e sou paj YouTube nou. Nou trè senp. Ok, nou parèt la trè senp. Epi nou salye tout moun. Kisa l ye? Jodi a nou pral pale nan 30 minit de echèk. Ok? An 30 minit, nou pral pale de echèk. Se yon mo ke nou tout renmen tande. Ok? Ok, se yon mo ke anpil moun konnen trè byen kisa l ye. M panse ke si m ta di tout moun pran diksyonè nou, tcheke Larousse, tcheke tout Petit Robert, epi w ap jwenn definisyon sa vle di echèk. Ok? Donk, echèk la, nan definisyon ni, yo di se yon rezilta negatif ke ou jwenn nan yon tantativ oswa nan yon aksyon ke ou ta pral komèt. M ap repran pou ou. Echèk la, se yon tantativ oswa yon aksyon ou jwenn nan yon bagay ke w t ap fè. Se yon rezilta negatif ou jwenn nan yon bagay ke ou ta pral fè. Yo rele l echèk. Mwen vle ke tout moun la, paske on va passer seulement les 30 minutes chaque matin, 6 è 30. E lè a gentan brè nou, nou te dwe kòmanse a 6 è pou 6 è 30, donk on va terminer à 7 è exactement. Ok? Mèsi pou pasyans nou. Jan nou di l la, echèk se yon rezilta negatif de yon aksyon ke ou komèt. Jodi a, nou gen anpil moun ki pran echèk. Jodi a, gen moun ki tèlman pran echèk e echèk la koz yo mouri, ba yo sa yo mouri. E gen moun ki pa mouri fizikman, men moralman yo mouri. Gen moun ki pran echèk ki detwi tèt yo. Gen moun ki pran echèk ki rete imobil, ki pa fè pyès mouvman ankò. Gen moun ki pran echèk, lavi yo tou fini, sa vle di tout bagay tou fini pou yo. Gen moun ki pran echèk ki rekòmanse ankò. Ok? E kisa echèk la ye? Nou te di echèk la se yon rezilta negatif ou jwenn nan yon aksyon. Jodi a nou vin ankouraje e di moun yo kisa echèk la ye. E lè ou pran echèk, èske ou ta dwe bay vag? Èske ou ta dwe touye tèt ou? Kisa ou ta dwe fè lè ou pran echèk? Ok? Donk gen yon istwa ki bèl, yo toujou rakonte nou, yon sòlda ki ta pral nan batay. Epi, sòlda al yon premye fwa, li pèdi nan batay la, l al yon dezyèm fwa, li pèdi, l al yon twazyèm fwa, li pèdi nan batay la. E sòlda sa te vle dekouraje, li te di li pa prale ankò. Men nou konnen nan peyi nou gen yon ti bèt yo rele arenye. Epi pandan sòlda a soti nan batay la, li te soti pou l detwi tèt li. Epi, pandan l ap pase nan raje a, li rankontre yon arenye k ap fè yon kay, k ap moute yon fil. Nou konnen arenye a, bèt sa yo, yo gen anpil fil ke yo toujou ap pase. Men arenye a bezwen rive nan yon somè, li bezwen rive nan yon pwen, fòk li kòmanse apati de yon pwen pou l rive nan yon lòt pwen. Epi, chak fwa arenye a rive nan yon etap, li tonbe yon premye fwa. Kounye a, sòlda li ap obsève, l ap obsève kòman arenye sa a, li gen yon pasyans. Li gen yon kapasite, li monte yon premye fwa l tonbe, li monte yon dezyèm fwa l tonbe, li monte yon twazyèm fwa l tonbe, li monte yon katriyèm fwa l tonbe, li monte yon senkyèm fwa l tonbe, li monte yon sizyèm fwa, arenye a tonbe, e setyèm fwa arenye a monte, li reyisi, li pa tonbe ankò. Kounye a, sòlda a te pran tan pou l te obsève aksyon arenye sa te fè pou l te reyisi avèk objektif li. Jodi a, konbyen moun ki pran echèk nan vi yo ki bay vag? Konbyen moun ki pran echèk nan vi yo ki detwi tèt yo? Gen jèn fi ki pran echèk ki di lavi fini pou yo. Gen jèn gason ki pran echèk ki panse lavi fini pou yo. E kisa m vin di w nan yon ti tan tou kout? Lè w pran echèk se pa pou detwi tèt ou. Kisa echèk la ye? Pa bliye nan definisyon echèk la yo di nou se yon rezilta negatif nan yon aksyon ke w pral komèt. Donk, ou menm ki pran echèk, gen echèk pozitif. Gen de echèk ou pran, ou pa pran echèk pou l detwi w, men gen echèk ke ou pran nan lavi w, se yon matirite ke w vin genyen anplis. Ok? Se yon matirite ke w vin genyen anplis pou w kapab genyen swa yon entèlijans ou pou vin gen yon konesans kòman pou w reprann aksyon ke ou te gen pou aprann nan. Ebyen, istwa a rakonte nou se paske sòlda a pa t genyen pasyans. Zanmi m ki sou paj TikTok mwen, ki pral tande m sou paj YouTube mwen, k ap fè tout kòmantè, youn k ap pataje ak lòt, youn k ap abòne ak lòt. Mwen vin di ou, depi se imen w ye fò w pran echèk. Echèk li egziste dan lavi. Gen moun ki pran echèk, se yon move konsèy yon zanmi ba yo. Gen moun ki pran echèk, se manman yo ki echwe yo. Gen jèn fi ki pran echèk, se papa yo ki echwe yo. Gen jèn fi ki pran echèk ou jèn gason ki pran echèk, se yon zanmi ki fè yo pran echèk la nan pran move konsèy. Donk mwen vin di ou, moun ki alantou w la, li pa fè w mal. Moun ou te byen avèk li a te ba w yon konsèy ki fè w tonbe a, li pa fè w mal. Se yon eksperyans ke ou fè avèk moun sa, ou vin konnen moun sa plis e ou vin konnen kòman pou abòde moun sa pou w pa pran sa w pral pran, sa w pral fè a alalejè. Mwen menm mwen pran echèk nan vi m. Ou menm ou pran echèk nan vi w. Pa bliye nou chak ki la te gen yon vizyon, te gen yon ideyoloji. Mwen vin di w nan un peu de mots, lavi pa fini Lisa. Ok? Lavi pa fini. Si lavi pa fini, donk gwo bagay ke ou dwe fè, ou dwe premyèman se pou genyen konfyans nan tèt ou. Ann make sa. Ok? Premye bagay ou bezwen genyen lè w pran echèk, se pa detwi w detwi. Se pa fini w fini. Se pa touye tèt pou touye tèt ou. Se pa rayi pou rayi moun. Se pa rayi pou rayi moun ki te ba w vye konsèy la. Men okontrè, ou dwe pran yon leson. E leson sa w pran an, li dwe sèvi w yon zouti pou remonte avèk entèlijans. Donk, maten an, mwen vin di w, zanmi m k ap koute m, pa bay tèt ou pwoblèm lè w pran echèk. Premye gwo bagay ke ou bezwen genyen, ou bezwen genyen konfyans nan tèt ou. Kisa konfyans lan fè? Konfyans lan ba ou yon asirans. Konfyans lan li ogmante kapasite w pou w analize kote w tonbe a, pou w kritike tèt ou. M vle ke tout moun konekte avèk mwen paske m pa rete nan un peu de mots m pral konkli. Konsyans lan li fè w gen yon kapasite pou w analize tèt ou. Gen moun ki pa janm pran tan pou yo analize tèt yo dans le sens positif et négatif. Donk mwen vin di ou nan konsèy mwen sou paj TikTok mwen, sou paj YouTube mwen, sou paj Facebook mwen, pa dekouraje lè w pran echèk, se pou genyen konfyans nan tèt ou. Lè w fin gen konfyans nan tèt ou, ou dwe kritike tèt ou. Pa bliye nan ti mo n te pataje de kritik la, kritik la se yon analiz ke ou fè. Swa pozitif ou negatif, ou fè yon jijman e jijman sa pral pote yon rezilta. Gen moun ki ka fè jijman an pou ou, li jije w yon fason pou l pouse w avanse, li kritike w pou w avanse. Sa vle di li pa kritike w pou l detwi w. Men pandan ke w te pran echèk la, m di w yon gwo bagay ke w bezwen genyen, il faut avoir la confiance en soi-même. Avoir la conscience. La confiance, sorry, la confiance vous aide à avoir plus de capacité. La confiance vous aide à avoir plus d'intelligence. La confiance vous aide à avoir une maturité de plus. Donk, ou bezwen konfyans nan tèt ou. E lè w fin gen konfyans, ou pral jije tèt ou. Kenbe wi. Gen moun ki pa janm jije tèt li. Ou wè avan moun jije w, ou bezwen jije tèt ou. Lè w fè yon jijman de tèt ou, ou wè tèt ou dans le sens positif, ou wè tèt ou dans le sens négatif. E se sa k fè tou, lè yon moun di w sa w fè a pa bon, men kòman pou w fè l pou w kapab reyisi. Avèk sa ou pral reyisi. Se sa k fè m te pran istwa sa a avan m kòmanse pou m pale w de echèk la, se yon ti mo tou piti e gen anpil moun ki detwi tèt yo, se paske yo pa konnen lè yo pran echèk lavi pa fini. Mwen vin ankouraje w sou paj TikTok mwen. Se sa k fè mwen menm sou paj TikTok mwen e sou paj Facebook mwen, YouTube mwen, mwen jis vini pou m enplante yon kapasite, yon enèji. E avèk enèji sa m vin enplante lakay ou a, se li menm ki pral fè w reprann fòs, reprann kapasite pou w kapab reyaji avèk plis de konfyans, pou w kapab jije tèt ou dans le sens positif et négatif. Lè w fin jije tèt ou, kisa w pral fè? Ou pral, lè w fin jije tèt ou, pa bliye, avan mwen di ou il faut avoir de la confiance. Aprè, w ap jije tèt ou dans le sens positif, négatif, pou w wè kote w tonbe a, èske se pa fòt pa w? Èske se pa yon neglijans? Èske se pa yon erè ki de la pa de manman, de papa, de yon zanmi? Èske se pa yon move konsèy? Il faut juger. Jije tèt ou dabò. Lè w fin jije tèt ou, aprè kisa w pral fè? Ou pral bezwen anpil taktik. Kisa taktik la ye? Se yon entèlijans ke ou pral devlope, yon enèji ke ou pral devlope pou w rekòmanse avèk yon kapasite. Se pa menm kapasite ou te kòmanse a. Ou pral bezwen yon enèji. Avèk enèji sa, se li menm ki pral ede w kapab reyisi avèk tout sa ou gen pou fè a. Pa bliye enèji ou te devlope avan an, se paske te gon bagay negatif ladan l ki pèmèt ke w te pran echèk la. Pa bliye, n ap pale de echèk. Nou reyalize gen anpil moun ki detwi tèt yo. Se sa k fè, nou pran nouvèl sa k pase Nouyòk, yon jèn gason k detwi tèt yo. Gen jèn fi Etazini k detwi tèt yo. Swa yo pran pitit, nèg la pa okipe l, yo te gon vizyon, yo te gon ideyoloji, ideyoloji a pa reyisi. Sa vle di, yo te vle yon bagay nan lavi yo, lè yo gade wè lavi yo ap pase mal, yo detwi tèt yo. Gen jèn gason k detwi tèt yo. Gen moun ki panse lavi fini pou yo. Gen moun ki panse ke pa gen lavi ankò. Mwen menm, sèvitè w, frè w, zanmi w, vin di w, pa dekouraje. Ou wè, m pa reklame kado sou live mwen. Ou voye l mèsi. M pa reklame flè, gif, kèlkeswa sa li a sou live mwen. Ok. Sèl bagay m te ka mande nou tapote l, tapote live la pou TikTok pa jete l nan un peu de mots m ap pataje pwendvi m ansanm avèk ou. Ok Mario. Donk mwen vin di w, ou bezwen yon enèji. M pa konnen enèji sa kote l pral sòti, ou bezwen yon enèji. Ou bezwen yon kapasite enòm pou kapab kontrekare sa k te fè w tonbe a. Pou w konnen sa k te fè w tonbe a, fò w kritike tèt ou. Ou wè kòman mo yo pa konnen? Pou w konnen sa k te fè w tonbe a, fò w kapab kritike tèt ou dan le sans negatif. Gen moun ki p ap kritike tèt yo, alewè pou yo ta kite moun kritike yo. E si w pa asepte pou w pran echèk, ou p ap janm kapab reyisi pou w konprann kiyès moun ou ye. Ou wè lè m fin pale la, m al retande tèt mwen. Se youn nan kapasite pou w genyen. Si w se yon dansè, kisa w fè? Lè w fin danse a, w al regade videyo a, èske w pa t fè erè? Si se yon chant, si se yon aktè w ye, si se yon aktris ou ye, si w te fè yon bagay, w al regade videyo la. Si se pastè w te ye, w t ap bay yon sèmon, w t ap preche, w al retande tèt ou nan langaj ou, nan lèkti w, kote w te fè erè, mo w te mal pwononse, mo k te mal sòti. E sa k fè w ap wè tout videyo pa menm. Tout sa w t ap fè yo nan talan yo pa menm. Sa k fè, chak fwa w fè yon videyo, ou dwe kritike tèt ou. Chak fwa w fè yon aksyon, ou dwe kritike tèt ou dan le sans négatif pou w wè èske sa w fè a, èske mwen reyisi ladan l? Si m pa reyisi a 100 pou 100, m pral devlope yon konfyans, yon enèji lakay mwen pou m kapab reyisi a 100 pou 100. Pa bliye lobjektif se reyisi a 100 pou 100. Se sa k pral pale etap echèk la. Si lobjektif se reyisi, ou pa reyisi, se ke ou pran echèk. E si w pran echèk, ou pa ka detwi tèt ou. Gen moun ki detwi tèt ou paske ou pran yon pitit. Pitit, ou pa ka detwi tèt ou. Gen moun ki pran echèk paske yo pèdi biznis yo. Yo pèdi lajan yo. Men lavi pa fini, ou gen sante. Devlope yon sinèji, yon enèji. Ok? W ap devlope yon enèji, w ap gen yon konfyans nan tèt ou, paske lavi a se yon konba li ye, paske ou se yon sòlda, pa le fèt ke w poko mouri, ou dwe toujou kanpe pou batay. Se sa k fè m te pran egzanp sòlda a. Se sòlda w ye, ou dwe toujou pare pou batay, se pa paske ke pye w kase pou w di si ènmi an vin devan w, ou gen de men pou w pa tire. Jodi a m vin di w, zam nan toujou nan men w. Ou ka tire ènmi ki devan w la. Ènmi ki devan w la ou ka tire, lè m di w ka tire l la, kisa l ye? Sa vle di, les choses négatives, sa k te fè w pa reyisi a, li devan w, ou gon fason pou w kapab abòde l, pou w kapab jwenn yon kapasite. Se pou kapab kritike tèt ou. E enèji sa ou pral devlope a, li pral di w bon, kounya la m pare pou m afwonte lavi. Chers amis, frères et sœurs, amis, si vous êtes chrétien, mwen rele w frè, menm ke w pa kretyen, mwen rele w frè. Si ou se kèlkeswa moun ou ye a, emisyon sa nan 30 minit li se pou ou. Pa dekouraje. Avoir de la confiance. Pasyans. Gen moun ki pa gen pasyans. Pasyans ka fè w, si w pa gen pasyans, ou ka detwi tèt ou. Wè, ce n'est pas une émission spirituelle, mais c'est une émission, ou konprann, ki tout afè reyèl e, kòman m kapab di, bib evanjelik. Ban m mete mo sa. Se yon emisyon kòmsi ki gen yon pakèt reyalite. Lè m di sa, m pa pran yon vèsè pou m moutre w reyalite a. M te ka rale kèk vèsè pou m moutre w reyalite a. Men, m pa itilize vèsè nan emisyon m yo. M jis vini avèk emisyon sou fòm dankourajman. Se yon fòm edikasyon. Paske tout emisyon m yo se yon emisyon ki genyen yon fòm dedikasyon, yon mwayen pou w remonte lespri w. Paske emisyon pa sèlman pou kretyen, pou tout moun, li pa sèlman pou sèvitè Bondye, li pou tout moun. Paske payen pran echèk, kretyen pran echèk, ongan pran echèk, masonlòj pran echèk, tout moun ka pran echèk pa lefèt ke w se moun. Se sa fè se konsa m fè emisyon m yo. M te ka vini, m pran labib, mwen pran yon vèsè, mwen montre w reyalite kèk sèvitè ki te pran echèk, men ki pa t lage. Men m vin di w, e pou w gen konfyans nan tèt ou. 1, W ap simonte echèk la. 2, Kritike tèt ou. Pa kite. kite moun kritike w. Ou wè lè se moun ki kritike w, l ap detwi w. Ayayay, se yon gwo bagay mwen di la. Gwo koze, gwo koze, gwo koze. Depi se moun ki kritike w, li ka detwi w. Bon m di li ka detwi w, paske pa tout moun. Gen moun ki kritike w, ki pote yon jijman de yon bagay w ap fè, se vle l vle w avanse. M te di sa nan yon live mwen gen, nan yon live mwen te fè. Lè w al nan yon konkou, ou gen yon jij ki devan w. Ok? Ou al nan yon konkou de dans, de mizik, de teyat, je ne sais pas. Kèlkeswa konkou a. Ou gen yon jij k ap analize, k ap kritike les bons et les mauvais. Les côtés négatifs et les côtés positifs. Sa vle di lè jij, jij yo, yo la pou sa. Ok? Donk se sa k fè, avan jij la jije w, ou menm ou ka jije pwòp tèt pa w, kòman w pral fè l, se nan regade ou menm, al regade tèt ou nan sa w t ap fè a. E lè w fin gade tèt ou, ou pral wè kisa w te fè negatif, kisa w te fè pozitif. Sa k te pozitif la, ou kenbe l, sa w te fè negatif la, ou pral devlope yon enèji, e enèji sa ki pral fè w remonte avèk konfyans pou reyisi. Pran baton w, m vin di w pa detwi tèt ou. An un peu de mots, je vais terminer. Bah, je ne vais pas rester pour longtemps. Paske se jis mwen la pou mwen te kapab pote kèk konsèy pou ou. Paske nou konnen nan moman sa, gen moun ki detwi tèt yo. Nou konnen genyen moun, m konnen gen kèk jèn fi, avan yo detwi tèt yo, yo ekri istwa lavi yo, ki rezon ki fè yo detwi tèt yo. Se trè enpòtan. Men m vin di w, pa detwi tèt ou ankò. Se yon eksperyans ke w ap fè avèk lavi. M vin di w, lavi w twò enpòtan, twò presyez. Ta vie est précieuse. Ta vie est très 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 précieuse pour Dieu et pour moi. Li tèlman presye se rezon sa mwen vini pou m vin enplante kèk mo dankourajman avèk ou sou paj TikTok mwen. 6 è 30, 6 è, 6 è 30 se randevou chak maten. Samdi, 7 è 30 se ribrik lakay n ap pote pou ou nan emisyon nou. 7 è 30 ribrik lakay. Nou pral pale bagay de lakay nou, kilti lakay nou. Samdi, 7 è 30 PM. Epi dimanch nou gen yon gran emisyon sou paj YouTube nou ki se Zen Cho Lakay Nou, ki pote menm non avèk paj TikTok nou. Paj Facebook nou ki pote menm non. Nou gen lòt medya ki konekte avèk nou ki se Haiti News Media 7. Jean Edouard Jean Claude, Claude Evens Edouard e Widley Enfant, mèt vil la, mèt vil la, ki la avèk nou, k ap bakòp paj la, k ap bakòp nou, ki ansanm avèk nou. Nou gen lòt moun ankò ki nan stidyo a, nou gen teknisyen nou, Jimmy Sanchez Joseph, nou gen lòt moun ki toujou fè aranjman pou nou. Nou gen yon pakèt lòt moun. Se yon gwoup nou ye pou nou kapab bourade ede w. E sa k fè w pral sou paj YouTube nou. Nou gen anpil bèl emisyon. Yo long, men pran tan w pou w tande yo. Ok. Yo long, pran tan w pou w tande yo. Yo long, men pran tan w pou w tande yo. Y ap itil ou. Y ap itil ou anpil anpil. Paj YouTube nou an, se Zen Cho Lakay Nou. Paj Facebook nou an, se Zen Cho Lakay Nou. Paj TikTok nou an, se Zen Cho Lakay Nou. Nou pa brase zen vre, men nou jis la pou n pataje lareyalite avèk ou. Lavi. Nou la pou n pataje lavi avè w. Nou la pou n fè w konnen ou pa dwe bay vag. Lè w tonbe, se pa lafen. Lè w pran echèk, se pa fini, ce n'est pas fini. Echèk la, se yon matirite ke w genyen anplis pou w kapab rekòmanse avèk entèlijans. Si w pran echèk la, w pa mouri, se kapasite sa Bondye ba ou pou w devlope yon lòt kapasite pou w reyisi nan vi w. Zanmi m santi yon touche pou m vin di w, ou menm ki ta pral detwi tèt ou, pa detwi tèt ou ankò. M ka konprann gen jèn fi, se yon non jèn gason yo te kwè, Yo pèdi vijinite yo, yo pèdi espwa. Gen moun nan yo te pase tout vi yo, gen jèn gason ki te pran yon jèn fi l te ki te konnen se avè l l ap marye, pa detwi tèt ou, pa fou. Gen lòt pi bèl fanm toujou. Analize èske, analize tèt ou, kritike tèt ou. Jèn fi an tou si w te pran echèk nan yon jèn gason. Gen moun nan ki te konn gen tout sa l genyen l depanse la lakay yon moun. Li pa jwenn rezilta. Pa detwi tèt ou. Nou konnen lèzòm engra. Gen moun ki te konn envesti nan mitan lakay moun, men yo pa jwenn rezilta. Pa detwi tèt ou. Pa konsidere l kòm echèk, konsidere l kòm yon matirite. Si se yon timoun, de timoun ou te pran nan men yon jèn gason, jèn gason an te kite w l ale, pa detwi tèt ou. Dèke w poko mouri, la vie n'est pas finie, m santi pou m vin di w, la vie n'est pas finie. Se pa preche m ap preche, men se reyalite lavi m ap di w. Si w pa pran echèk, ou p ap janm konn ki moun ou ye, ki erè w te fè. Waw! Depi w pa pran echèk, ou p ap janm konn ki erè w te fè. Sispann kriye, sispann fè tenten. Hey, sòlda, reveye w. Sòlda, reveye w. Pou m al tèmine, m vin di w, sòlda, reveye w. Hey, jèn fi, leve. Sa w t ap fè a, refè l ankò. M pa konn ki sa w t ap fè. M pa konn ki panse pozitif ou te genyen. M pa konn ki ideyoloji pozitif ke w te genyen. Pa kite moun detwi, detwi souri ki te sou lèv ou a. Ou pran echèk se vre men lavi w pa fini. Ou pran echèk se vre men w poko mouri. Gen lavi toujou. M vin di w nan mikwo pa m nan. Nan emisyon pa m nan ke m fè chak maten a 6 è pou 6 è 30. Pafwa m kòmanse a 6 è 30 pou 7 è. Ou wè la m sot travay. Men se yon nesesite nan mikwo pa m nan pou m vin di w pa detwi tèt ou. Anpil moun fini avèk lavi yo. M gen anpil leson, m gen anpil moun ki pran zam, ki detwi madanm, ki detwi mari. Ey pa fè sa! Ki wè pa gen lavi pou yo ankò, ki panse jan lavi ta vini an, lavi pa vin konsa, yo detwi tèt yo. Gen anpil jèn gason ki detwi lavi yo Ayiti, gen anpil jèn fi ki detwi lavi yo Ayiti, gen anpil moun ki detwi lavi yo Brezil, gen ki t al Sendomeng, ki panse lavi a t ap bon, li yo wè lavi a difisil. Non! Pa detwi tèt ou. La vie n'est pas finie. Gen ki t al Kanada, gen ki t al Chili, gen ki t al Brezil, yo panse ke se pa konsa, bagay la t ap vin fasil, yo wè bagay la pa vin fasil, yo pran, yo ta vle detwi tèt ou, m vin di w, pa detwi tèt ou. Reprann fòs. Se yon eksperyans Bondye ap fè w kote w ap fè avèk ou kote w ye a. Kote w ye a. Gen jèn gason m konnen k detwi tèt yo Etazini. Gen jèn fi m konnen k detwi tèt yo Etazini. Yon pitit pa ka fin avè w. M konnen gen moun ki detwi tèt yo se yon grangou. Li pa vle fè tenten pou tenten. M vin di w, pran yon ti tan pou analize tèt ou, reprann fòs. Sòlda se sòlda w ye. Ou pa ka, ou pa ka lage bay. Èlmi an antoure w nan tout kwen. Èlmi an ka manman, l ka papa, l ka frè, l ka sè, li ka yon zanmi. Men m vin di w, leve w. Leve kanpe. Se sòlda w ye. Pa dekouraje. Paske nou pran twòp nouvèl pou nou wè kòman jèn fi, jèn gason ap detwi tèt yo. Se sa nou fè nan emisyon pa nou an. Se yon emisyon dankourajman. Se yon emisyon nou vini pou n ankouraje w. Ou wè lè m fin pale la, m pral tande tèt mwen, m pral kritike tèt mwen. E sa k fè je suis très large, très très large pou m resevwa kritik, pou m resevwa kritik sou tout fòm. Pou m vin di w ka kritike m. Men kritike m pou m avanse. Si w kritike m tou pou w detwi m, sa se ou menm. M p ap detwi tèt mwen. M ka pran echèk, m ka tonbe. Men lavi m pa fini. Lavi w pa fini tande. Pa fè tenten pou tenten. Ok? Se lach lè w detwi tèt ou. Menm la parole de Dieu di lè w detwi tèt ou ou pral nan lanfè dirèk. Dirèk dirèk ou pral nan lanfè. Ou wè ou menm detwi, m lonje dwèt sou ou menm k ap gade m. Pa detwi tèt ou. Echèk la, se pa detwi l ap detwi w. Se matirite l ap ba ou pou w kapab rekòmanse avèk entèlijans. Si w pa pran echèk, ou p ap konnen èl moulan. Si w pa pran echèk, ou wè lè w pran echèk, m pral di w gwo bagay la pou m kapab tèmine. Ou wè lè w pran echèk, se lè sa w pral konn kiyès ki te ènmi w. Ou konn rezon, ou pral jwenn papa moun yo pa tapote live la mezanmi. Ou wè lè w pran echèk, ou pral jwenn moun pral di, e se bon pou li. M te wè sa pou li. Gade figi l. E lè sa ou pral wè moun ki te renmen w ak moun ki pa t renmen w. Enben la ou pral analize pou konn kòman pou w viv avèk yo. M santi se yon nesesite pou m tounen avèk ti mo sa ankò, echèk. Pase gen moun ki ta pral detwi lavi yo. Pa fè sa tande. Ey gade, men zam nan la. Ou menm k ap gade m. Ou wè m trè senp. M vini trè senp avèk ti mayo m vin di w pa fè sa tande. Ou pral gade m sou paj YouTube mwen, sou paj Facebook mwen. Ey, pa fè sa tande. Pa detwi tèt ou. Ou pral gade m sou TikTok mwen, sou paj Facebook mwen. Ey, pa fè sa tande. Pa detwi tèt ou ankò. Gen lavi. Lavi n'est pas finie. E lè w detwi tèt ou, se lach. Lach. Ou wè m pa mande ni kado, ni gift, ni anyen. Menm tapote m pa tapote live la. Men, sa ki enpòtan, m di w li nèt. M konnen plis ke 20 a 20, plis ke 20 a 25 mil moun pral tande l. Se yon bèl mo, echèk. Echèk la, se yon rezilta negatif de yon aksyon ou ta ou ta pral fè, ou de yon bagay ke ou ta pral fè. Echèk se yon rezilta negatif ke ou jwenn nan yon bagay ke ou ta pral fè. E nan yon bagay ke ou te fè, ou ta pral fè. Ou te fè, ou ta pral fè. Gen moun ki pran echèk avan l kòmanse. Gen moun ki pran echèk nan sa l pral fè a. Gen moun ki poko menm kòmanse l gentan pran echèk. Apati de ideyoloji a. Enben m vin di w, pa fè tenten, pa detwi tèt ou. Lè w pran echèk, ou konn kiyès ki zanmi w, ou konn kiyès ki ènmi w. Lè w pran echèk, ou gen plis entèlijans pou rekòmanse toujou. Gen konfyans nan tèt ou. E lè w fin gen konfyans, kritike tèt ou. Epi devlope tout kapasite nesesè pou avanse. E m ap di w, met tout grif ou deyò pou reyisi nan lavi. Lavi pa fasil. E si w kite zanmi, si w kite fanmi, manman, papa, ou p ap janm reyisi. Se te zanmi w, frè w, Josué ki te nan mikwo sa pou l vin di w, pa dekouraje. Echèk p ap detwi w, men li la pou l fè w avanse. Tchaw tchaw. A la pwochèn. Je vous aime. Mwen renmen nou anpil. God bless you. Mèsi ak tout moun ki t ap tande m. Mèsi avèk tout moun ki te pran san yo pou yo koute m sou ti grenn mo sa ki se echèk. Semèn pase yo nou te pale de anbisyon, nou te pale de kritik, nou te pale de move lanvi. Jodi a nou pale de echèk. N ale. Al retande emisyon sa yo. Al sou paj YouTube mwen ki se Zen Cho Lakay Mwen. W ap jwenn anpil bèl emisyon. L ap fè w plezi. Mèsi. A la pwochèn.